Gon espas limite, ou p ap tann endefiniman, pou depoze lèzam, pou sispann brigandaj. Dans les prochains jours, dans les prochaines semaines, pral gen anpil entoksikasyon. Donk, depoze lèzam, gen pwogram ki la pou sa, pa ka gen okenn diskisyon pandan ke w gen yon fizi, yon revòlvè, yon zam ou kwakseswa, se la premyè demach. Nan kesyon sekirite a, gen 4 priyorite. Premye priyorite mwen, se ke tout kote Leta pa la a, fò m retounen avèk Leta. Afè de teritwa ke n pa kontwole a, se yon priyorite pou mwen pou Leta reprann plas li. Retounen, enstitisyon yo retounen e ke zòn yo retounen an posesyon, an kontwòl, an sipèvizyon Leta. Dezyèmman, e sa se yon gwo priyorite, fò moun yo kapab retounen lakay yo. Il faut absolument ke moun yo kapab retounen lakay yo. Twazyèm priyorite, il faut ke moun yo kapab sikile nan peyi a san kè sote. Absoliman san kè sote, monte, desann, kankou nan tout peyi nòmal. Katriyèm priyorite, se ke moun ki viktim yo, fòk yo jwenn jistis e reparasyon. Il faut ke yo jwenn jistis e reparasyon. Tout sa m fè depi m vini, e tout sa m fè jodi a, enkliyan le vwayaj, e tout sa m pral fè dans les prochains mois, m ta renmen l klè, se otou de 4 priyorite sa a. Nou aktive, nou fasilite, nou fè tout sa n kapab pou premye kontenjan an vini. N ap travay avèk lapolis pou n ranfòse l. N ap travay avèk lajistis pou lajistis prezan. N ap travay avèk patnè yo pou yo ban nou les équipements qu'il faut pour que notre police soit prête. M kreye yon task force ant lapolis e lame pou nou kapab aji an tandèm e pou nou kapab bokou pli efikas nan sa n ap fè. N ap analize avèk tout ekip nou, tout antite n genyen, kòman nou pral avanse pou nou rekipere, e m di nou sa plizyè fwa, katye, mezon pa mezon, katye pa katye, vil pa vil. Kote m prale a, m sipoze nou wè l. M sipoze nou konprann li. E se sou sa n ap kontinye ale. Se klè, pa gen deba sou li. Nou gen 4 bagay ke pou n kapab sòti lan sa n ye la a de maniè dirab, il faut ke viktim yo jwenn jistis. Il le faut. Pa gen lòt jan. E se sa listwa atravè lemond montre nou. M pa konn si petèt sa eliside pou ou un peu mieux sa m vle di. Donk, depoze lèzam, gen pwogram ki la pou sa, pa ka gen okenn diskisyon pandan ke w gen yon fizi, yon revòlvè, yon zam ou kwakseswa, se la premyè demach. Dezyèmman, rekonèt lotorite de Leta, se Leta ki kontwole kote w ye a, ou pa ka kanpe la a epi pou di moun pa ka al ladan l. Rekonèt lotorite Leta, si lajistis ap chèche w, fò w prezante w devan lajistis. Se Leta k ap chèche w. M pa wè kòman m ka pli klè. Lè kounye a ou rekonèt, ou aksepte lotorite de Leta, dans ce cas, si w vle pale, nou ka pale. Nou ka diskite. Nou ka fè sa w vle. Men il y a des choses, des préalables. E se sou sa n ap travay nou menm depi 2 semèn e 3 semèn depi gouvènman an nan men nou an. E m ap pwofite di sa. M ap pwofite di sa. Gon espas limite. Nou p ap tann endefiniman pou depoze lèzam, pou sispann brigandaj. M di l lòtrejou, fim sa a pa gen lòt jan l fini. Ayiti pa ka pèdi. Sa pran yon jou, sa pran 2 jou, sa pran yon semèn, men nou p ap pèdi batay sa a. E pèp ayisyen an p ap janm sispann batay. Donk, gon fenèt, gon fenèt pou n depoze lèzam, pou n rekonèt lotorite de Leta. Èske m sifizamman klè jodi a? Èske gen dout sou kote nou prale? Èske gen dout sou aranjman nou wè k ap fèt otou de mwen yo? Èske nou gen dout sou konstriksyon k ap fèt otou de mwen yo? Ke nou p ap repran katye yo, nou p ap repran kay yo, nou p ap repran vi nou e ke nou p ap repran peyi nou. Si gen dout sou sa, enben jodi a m vle nou konnen pa gen dout sou sa. Dakò? M espere ke sa ap fini avèk tout bagay sou rezo sosyo. Petèt ke si tu permets, e m konnen w vle fini. Mezanmi, dans les prochains jours, dans les prochaines semaines, pral gen anpil entoksikasyon. Nou menm jounalis nan laprès la, nou konnen gen yon seri de bagay lè w kòmanse manyen yo, koripsyon, lè w di konsa ke ou p ap kite yo fè abi nan administrasyon piblik la, lè w kòmanse di konsa ke ou p ap kite yo balkanize administrasyon piblik la pou yo, de movèz fason. Lè w di ke w pral atake pwoblèm paspò, lè w di ke w ap avanse ou menm sou eleksyon, atann nou aske gen anpil entoksikasyon. Ede filtre ce qui est vrai, ce qui est vraisemblable. M gon ekip de près k ap toujou disponib pou nou, pou nou retabli laverite. Jodi a la, fòk tout moun lan peyi a fè yon koalisyon, yon konbit pou nou sot lan sa n ye a. Fò n pa pèdi tan lan tribalite. Nou pa gen tan sa. Nou gen yon popilasyon k ap tann nou. Ann rete sou kote n ap avanse a. Ann wè kote n vle rive a. Epi ann travay ansanm. Se sa m ap mande nou. Vrèman dènyè kesyon, Alain Brethes.